Èske ou ta renmen konnen 5 fason ou ka vin milyonè? Rete branche, paske jodi a, m ap pataje 5 prensip. Premye fason pou vin milyonè se devlope yon konpetans ki gen gwo valè. Moun pa peye diplòm, yo peye sa ou konn fè. Dezyèm fason an, kreye plizyè sous revni. Yon sèl sous revni fè ou vilnerab. Bati revni ki soti nan biznis dijital, sèvis, envèstisman ak revni pasif. Konsa, lajan ap koule depi plizyè bò. Twazyèm fason pou vin milyonè, envesti chak ti sa ou genyen. Ou pa bezwen kòmanse ak anpil, men ou dwe kòmanse. Katriyèm fason an, bati yon mak pèsonèl ki fò. Nan mond jodi a, moun achte konfyans anvan yo achte pwodui. Senkyèm fason an, disiplin chak jou. Richès se pa yon zak majik, se abitid ou repete chak jou. Si ou mete 5 etap sa yo an pratik, ou p ap jis chèche richès, ou pral kreye l. Si videyo sa yo te pote valè pou ou, pa bliye abone, pataje videyo a epi kite yon like. Ann kontinye mache pou rive pi lwen ansanm.